konnen m al travay, men. Kòman w pase jounen an? Ah, Donald, monchè, ou fè m yon bagay, m pa renmen sa w fè m non, non, men. Monchè. Lè m gade manje m al travay la, m pa jwenn manje non, men. Nan nèg la m bay seri ap pale. E si sou la nèg la mwen pran sa m te manje oh. Sa kase men. Nou desann la ki la men. Ap kite kay la pouri men. Ah, ok. Ap kite kay la pouri men. Ah, ou nèg frekan mesye. E nou desann ki la men. M pa kwè sa se yon pwoblèm men. M te ka di w m pa manje. No man, no man, no man. Woy fou, gade yon nèg frekan mesye. Ap kite kay la pouri tande. Mesye. Wè, chak bagay m met la e manje l. M pa gen pwoblèm avè l. Èske w wè? Men, men, men. Kounye a li tèlman prè li pa ka kite w bouche. Pa gen pwoblèm avè l. Ou li ta pran bagay la, li ta di w se li k pran l, l ap plede ankò. Men, wè? Wè, èske w wè? Pa gen pwoblèm. Wè? Ok. Men li. M achte sa yè, m poko menm debouche men wè. Pa gen pwoblèm. M ap fè m gon bagay m ap lage ladan l, m konnen depi m lage. Ok, bay, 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 bay ti patnè a te ban m nan. Depi wè m lage m souke. Fò l rèd fè, m ap fè l kite vit. Bon, se lè. Li respekte moun nan. Oh! Bon! Sa ye la, mesye? Mesye! Kòman vye gou sa, mesye? Vwa sa w gen, sa w gen, vwa. Men, sa w gen, men. Wi, kounye a, w ap kite visye. W ap kite visye. M konnen.